Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè w ap swiv nouvèl sòti ribrik spòtif Sport Daja. Nou kontan ansanm avèk ou jodi an kote ke nou pral fè yon ti bat bouch sou yon jwè. Men avan ke nou ale, avan ke ou konnen jwè sa, pa bliye abòne ak paj la epi like videyo a. Ebyen, jwè nou pral pale jodi a se N'Golo Kanté. N'Golo Kanté fèt an Frans le 29 mas 1991 nan dizyèm awondisman vil Pari e li se yon foutbolè entènasyonal fransè k ap evolye nan pòs milye tèren anndan ekip Chelsea Football Club la nan chanpyona Premyè Lig lan. Stil de jeu l ak pèsonalite l fè li youn nan jwè ki trè respekte nan mond lan. N'Golo Kanté kòmanse jwe foutbòl nan komin Sirès ko li te konn jwe avèk tout kategori daj e se la li ta pral jwenn chans li a entegre yon sant pwofesyonèl. N'Golo Kanté te siyen premye kontra li, men se te yon kontra amatè li te ye e se te nan lane 2010 avèk ekip US Boulogne nan ki se te yon klèb nan Lig 2 a e N'Golo Kanté te fè pati ekip B. N'Golo Kanté ta pral jwenn chans anndan ekip US Boulogne nan paske ekip la ta pral relege nan chanpyona twazyèm divizyon an Frans lan e plizyè kad nan ekip la ta pral fon kraze kite sa e N'Golo Kanté ta pral monte nan ekip A e li te enpoze imedyatman nan klèb la kòm milye tèren. N'Golo Kanté ta pral gen plizyè klèb fransè ki brake sou li e se sa k fè li ta pral siyen yon pre-kontra an 2012 epi li ta pral angaje l an jwen 2013 pou yon dire 3 zan avèk Stade Malherbe Caen nan Lig 2 a. E N'Golo te enpoze l e li ta pral fè pati ekip tip Lig 2 a sou sezon sa. E ekip la ta pral monte nan Lig 1 an e N'Golo Kanté pase 2 lane sèlman anndan ekip Caen an. An 2015, N'Golo Kanté te anonse anndan ekip Olympique Marseille la. Aprè sa, anndan ekip Lyonnais a, te genyen klèb West Ham nan nan peyi Langletè ki te vle genyen sèvis jwè sa. Men alafen, se ta pral ekip Leicester City a ki ta pral jwenn chans jwenn sèvis jwè sa jou ki te 31 jiyè 2015 lan e transfè a te rapòte prèske 8 milyon ewo a klèb Caen an ki ta pral pi gwo transfè klèb la jiska jodi a. Rive anndan ekip Leicester City a an 2015, nan epòk sa, Kanté se te meyè transfè ki te fèt sou sezon sa, kote li ta pral rejwenn yon nèg tankou Riyad Mahrez ak Jamie Vardy e li ta pral ranpòte Premyè Lig la avèk yon kotch eksperimante ki se te Claudio Ranieri e se te premye fwa klèb la ta pral ranpòte tit sa. Aprè gwo bout sezon li fin jwe anndan ekip Leicester City an 2015, 2016, N'Golo ta pral jwenn chans li kote li ta pral seleksyone nan lis 23 jwè ki ta pral diskite Euro 2016 la pou seleksyon fransèz la. Domaj, li pa rive ranpòte tit la. Le 13 jiyè 2016, N'Golo Kanté ta pral siyen anndan ekip Chelsea a pou yon montan ki ekivo a 38 milyon ewo, kote li ta pral chanpyon Premyè Lig la pou yon dezyèm fwa konsekitif e li te arive fini meyè jwè Premyè Lig la e meyè jwè fransè sou sezon sa e li fini nan uityèm ran pou plas Balon dò. Nan sezon 2017 2018 la, ki ta pral dezyèm sezon N'Golo nan ekip Chelsea a, li ta pral fini nan senkyèm plas klasman Premyè Lig la, kote klèb respektif li ki se Blues yo pa t arive kalifye pou Lig dè Chanpyon. Men, kite mwen di w sezon sa pa t fini twò mal pou li. Li te arive chanpyon FA Cup la sou Manchester United pa yon gòl a 0. Bagay la ta pral byen mache toujou pou N'Golo Kanté avèk koyekipye li yo kote li ta pral ranpòte koup du mond Risi 2018 la sou seleksyon kwowat la pa 4 gòl a 2. Sòti nan koup du mond Risi 2018, non N'Golo Kanté site nan yon ankèt Football Leaks 2, jou ki te 2 novanm 2018 la, sou kontounman règ fair play foutbòl finansye a. Aprè li te fin kreye yon sosyete a New Jersey, laprès te alète sa pa plizyè atik. Li te ravize e refize peye nan paradi fiskal la malgre ensistans Chelsea Football Club la sou lòd Maurizio Sarri. Li ranpòte Lig Ewopa a 29 me 2019 fas a klèb anglèz la ki se Arsenal pa 4 gòl a 1. Yon viktwa ki ta pral pèmèt li twouve l nan Lig dè Chanpyon sezon k ap vini an. N'Golo Kanté se youn nan gran atizan nan chanpyon Lig dè Chanpyon ekip Football Club Chelsea a sezon 2020-2021 an. Li te meyè jwè tou lè 2 match ale retou kont ekip Mezon Blanch lan ki se Real Madrid. 29 me 2021, N'Golo Kanté ranpòte Lig dè Chanpyon an avèk klèb li o depan de ekip Citizen nan pa yon grenn gòl a 0 e N'Golo Kanté te eli l'homme du match. Men tit kolektif N'Golo Kanté ranpòte nan klèb. Li chanpyon d'Angletè avèk Leicester an 2016 e avèk Chelsea Football Club an 2017, chanpyon Koup d'Angletè 2018, chanpyon Lig Ewopa an 2019, chanpyon Lig dè Chanpyon sezon 2020-2021. Nan seleksyon, li jwe 45 match a ekip nasyonal li, ki se Lafrans, li make 2 gòl sèlman. N'Golo Kanté chanpyon Koup du Mond Risi 2018 la e li finalis Koup d'Ewòp 2016 la. Tit endividyèl pou N'Golo Kanté, li fini meyè jwè fransè nan lane 2017, li fini meyè jwè sou ane a pou Leicester City an 2016, meyè jwè sezon nan Premier League la an 2017. Se la nou mete yon bout avèk ribrik spòtif Spòdaj la pou semèn sa. Nou diw mèsi dèske ou tap swiv nou e nap mande w pou toujou rete konekte ansanm avèk nou nan abòne epi like paj la. Nou baw randevou semèn pwochèn pou nou pote yon lòt ribrik spòtif pou ou. Babay tout moun, nap sere lamen, gade pridans epi nap kwaze semèn pwochèn.